Yon gwo salitasyon pou nou tout k ap gade videyo sa nan moman sa. Alò, videyo sa mwen fè l plis spesyalman pou moun k ap viv Chili. E moun k ap viv lòt kote ka tande videyo sa tou, men li spesyal pou moun k ap viv Chili. Jodi an, kesyon kowonaviris nan Chili kòmanse ap pran yon dimansyon ke pèsonn petèt pa t panse a sa. Alò, nou te panse a sa, men nou pa t panse ke n ap rive nan dimansyon Litali, n ap rive nan dimansyon Langletè, n ap rive nan dimansyon Lèzetazini. Gen moun ki di yo p ap fè jounal yon fason pou yo pa strese, pou yo pa konnen. M panse se yon fot, li enpòtan pou w konnen sa k ap pase nan zòn kote w ap viv lan, nan peyi kote w ap viv lan. Jodi a, kesyon lopital rive nan limit li nan Chili. Ok? Rive nan limit, nou konprann lè yo di yon bagay rive nan limit li, se ke li pa kapab ankò. Se kòmsi w gen yon bokit, w ap plen dlo, epi bokit la plen, li pa ka pran dlo ankò. Sa vle di, toutotan w ap mete dlo, dlo yo ap tonbe paske bokit lan pa gen espas pou l resevwa dlo ankò. Ebyen se nan limit sa nou menm nou rive Chili. Lopital rive nan limit li, pa gen kama ankò pou yo resevwa moun. Pa gen espas pou yo mete moun ankò. Jodi a, Chili deja rive a plis de 100 000 moun ki enfekte. Sa vle di pa gen espas pou yo resevwa moun ankò. Sa vle di sa k t ap pase ann Itali a, se li k pral pase Chili la. E nou poko menm kòmanse invierno, invierno ap kòmanse an jen. Èske n konprann? Men se vre kòmanse gen moman an kòmanse frèt bò isit. Men se an jen n ap rive nan vrèman moman k fredi an. Mezanmi, moun ki Chili, Ayisyen sitou, mwen konnen gen anpil nan nou ki trè enkredil nan sans sa. Nou pa kwè nan anyen ditou. Tout sa yo di nou, nou pa kwè nan yo. Li pral rive yon moman kote ke lè nou pral vle kwè a, l ap twò ta pou nou. L ap gentan twò ta. Pa bliye ke nou se migran e nou se nwa. Nou se migran e nou se nwa. Li pi bon pou nou fè prevansyon ke n ap chache gerizon. M ap repete sa pou nou. Li pi bon pou nou fè prevansyon ke n ap chache gerizon. Prevansyon an, li depann de nou menm. Men gerizon an pa depann de nou. Gerizon an pa depann de nou. E jodi a, gerizon an pa menm depann de lajan. Nou te ka di se moun ki gen lajan ki jwenn swen. Bon, jodi a, li pa depann de lajan. Paske, jan m di nou an, se sa k t ap pase ann Itali a k pral pase la. Se chwazi yo pral chwazi ki moun ki dwe mouri, ki moun ki pa dwe mouri. Se chwazi yo pral chwazi ki moun ki dwe mouri, ki moun ki pa dwe mouri. Sa vle di, e kantite moun nan ap vini chak jou nan lopital yo, se chwa k pral fèt. Alò, ou menm antanke migran, antanke nwa, w a konprann nan kisa ke nou ye. Jan w te konn fè prevansyon an, ou ta dwe miltipliye l pa 10, yon fason pou ta diminye risk pou malad. Paske si w malad, li pral grav pou ou. M p ap ba w manti. Chilyen an pa pral kite yon Chilyen pou l sove, pou l sove ou menm ki migran, ki se nwa. Ok? Chilyen an pa pral kite yon Chilyen ki se pitit tè a pou l ba li swen epi l pral ba w swen ou menm ki se yon migran, ki se yon etranje, ki se yon nwa anplis. Jodi a medsen yo di klèman, fòk yo di moun yo verite paske si yo pa pran sa y ap di yo o serye, anpil, anpil moun pral mouri Chili. N ap priye Bondye, n ap veye. N ap priye, n ap veye. N ap priye, n ap veye. Li p ap koute w anyen pou w mete maskariya. Li p ap koute w anyen pou w lave men w regilyèman. Li p ap koute w anyen pou w fè sa yo. Men, si w atrape kowonaviris, l ap koute w lavi w. Èske w konprann sa? L ap koute w lavi w, zanmi m. M twouve ke li te enpòtan pou m te fè ti pale sa avèk nou. Paske sitiyasyon an grav nan moman n ap pale a la. Nan kèlke semèn ankò li pral pli grav. Paske pèsonèl medikal, lopital an jeneral isit rive nan limit li. Sa vle di ke yo rive yon moman yo Pa gen kote pou yo mete moun ankò, pa gen kabann ankò. Pèsonèl medikal lan ap redui paske anpil nan yo ap malad, anpil nan yo ap mouri. Jodi an, pa gen espas. Fizikman palan, pa gen espas pou yo resevwa moun ankò. E yo fè nou konprann nan rejyon an, Chili se yonn nan peyi kote moun yo pa respekte mezi ki pran yo. E lè nou pa respekte mezi ki pran yo, nou konn sa l pral bay demen. Se katastwòf ki pral bay. Voye mesaj lan bay tout zanmi w ki Chili pou yo kapab pran o serye paske jodi a, bagay lan kòmanse konplike Chili paske lopital rive nan limit li, yo pa ka resevwa moun ankò. Sa vle di kounye a lè w malad w ap rive devan lopital la, y ap kite w devan an, w ap mouri, kouche nan lari a w mouri, paske yo p ap ka resevwa w. Ou konprann sa sa vle di? Se chwazi yo pral chwazi ki moun ki pou mouri, ki moun ki pou pa mouri, paske lè nou rive yon kantite devan lopital la yo pa ka resevwa moun, se triye yo pral triye, èske moun sa pi aje, èske moun sa pi jèn, èske moun sa se chilyen, èske moun sa se ayisyen, èske sa se venezyelyen, èske sa se. Ou menm ki gen posiblite w al travay, eseye pran prekosyon nan travay ou. Eseye respekte distans sosyal ke yo bay yo. Yo bay 1 mèt 50, bon si w te ka pran 3 mèt, 4 mèt se sa ki t ap pi bon. Konsèy pa m pou nou se rete vijilan, pa fè enkredil, tande enfòmasyon, mete an pratik konsèy yo. Prevansyon an depann de ou, men gerizon an pa depann de ou. Prevansyon an depann de ou, gerizon an pa depann de ou. M espere ke nou tande e nou mete an pratik.